Baz, kounya la ou konnen lè konsa la bòdè medam yo anba la ap pase pral tcheke nou. Bon nou pa nan baz, sa n fè pou sa? Ou ta rete ou menm. Gade wè anba sa baz. Ou pap janm pase la non frè. Ou fou menn. Ou pap janm pase la. Sa m pèdi anba sa menn. M gen enpresyon wè, bon menm ke yo ta di m menm gon moun ki mouri se anba la, bon wè. Yo mèt di m prezidan ap bay 1 milyon dola e nan baz sa l ap bay li, m pap pase, m pa bezwen kòb sa. Kòb malè sa. M pa bezwen kòb sa. Nou pa bezwen. Si medam sa yo kwaze avè n sa, se dènyè kòb li ye baz. Dènye kòb. Pandansetan, m ap di w sa papa, ann kontwole konbyen dosye n gen pou n remèt non la frè m. Mete tout dosye yo atè nèt. Monchè! Bay yo la. Ay! Gadon tenten mesye. Kòmsi diplòm sa n poko janm bay li toujou? Kèt, men wè. Hey! Lè tout moun sa yo ap mache dèyè nou, yo youn poko ka jwenn dosye sa yo. Ekstrè dachiv sa. E pou ti dam nan li ye wi menn. E Ivlò. Ivlò? Fò n ta remèt li wi. E ou konn sa m rayi a? Moun ki bay kòb pou dosye a fèt la. Dèfwa ou kraze kò w, ou konn sa m di w la, lè w manje yon 5 lajan, ou fè yon dosye pou avèk yon, pou yon moun, li menm li pa vin pran pa l la. Li pa vini. Moun k ap mete w cho a, e li k ap vin dèyè dosye. Nou tèlman gen bagay pou n ta remèt la. E lisans nou te fè pou patnè a menn? An pou bay paspò a? Bon m gentan achte tenb lan deja wi. Sa e tenb lan ban m wè. Wi m gentan achte tenb lan. Monchè. Ou wè la patnè. Byen mèsi paske w vin lakay mwen. Men pou m t ap rive pou jou sa rive. M tèlman panse wè aprè yè lè n te nan bar la. Ou te fè m ri, ou te fè m santi m byen. Mwen tou wi. Mwen genlè te nan menm sans ansanm avè w. Waw. Ou fè m timid menn. E mwen m pa timid non. E mwen ki ta sipoze timid wi. Si m timid, ou pa m timid. So, ban m di w menn. Ou konn sa m pral fè la, m pa konnen, m te jis vle mennen w lakay mwen pou m te fè w konn kay mwen epi kote m ap viv. So, sa w wè la e pa anyen, lòt semèn nan yo pral jere tout bagay sa yo, e kay mwen pral ye, tout bagay yo nèt. E vre? Ya, kay ou cheri. M t ap twò kontan sa mwen menm. Ya, kay ou pral ye, pa bezwen pè. So, se sa. M ta renmen vizite, fè w vizite chanm mwen, m ta fè w wè tout sa. M ta renmen sa wi. Dakò mon amour. Dakò, paske lòt semèn e mwen ki pral la. Ya, se pa plezi cheri. Dakò. Ya, on y va. Misye te fin peye w? Ah monchè pa fè sa monchè. Misye te banm kòb la, sa l te bay la, nou just fè tenb lan. Koz depi m gentan achte sa, misye pa ka bay lajan kounya. Bon, moun ki peye pa ka jwenn. E misye pa peye. E ekstrè sa li menm? Ekstrè sa e pou patnè a. Pou John. John? Ah, met sa la monchè. John poko gen kòb. Lè l gen kòb la pran dosye sa. Ou wè sa a? Fò n al fon fòm wi. Kèt. Non, kounye a sa m pral fè la wè jan sa ye a la, m ap re, n ap chofe anba sa. N ap chofe, n ap retire foto sa, epi n ap met foto patnè a ladann. Kiyès sa? Jean Marc. Patnè, gwo patnè nou anba. Nou gentan jwenn dosye pou sa la. Pase mèt li pa vle vin pran l, n ap fout ba yon lòt moun li monchè. Ey! Wè diplòm sa frè m. E Nou te pale de bagay sa deja wi menn. 6000 dola frè m. 6000 dola mèt la bay frè m. Non kounya la men sa pwoblèm nan. M poko ka jwenn logo a. Logo sa, logo sa ou konnen l on ti jan bagay fò m logo lòt logo a fò l parèt klere baz. Fò l parèt byen klere. Kèt. Falye. Epi kounya la fò n ta degaje nou la wi. Fò n fè sa. M gon patnè m nan ministè a. Jean Wil. Nou tou deja jwenn li la. N ap bay misye yon pay monnen epi sa w tande a la tout afè nou nan pa nan men nou la. Fò n klase tout dosye sa yo menn. Sinon n ap nan cho a moun yo baz. Ou wè sa a menn se yon sètifika yon patnè ban m bay menn. Pou m falsifye l, pou m retire, pou m kòmsi m pral foure l sou òdinatè an epi tou pou m retire non sa. M ap retire non patnè sa. Pou m mete non Marc Henry. Ou fin pale, ou fin pale. Lajan k ap fèt. Met non Marc Henry sou li epi tou pou n ba l dosye la. Ey, kote w mete anvlòp kay la menn? Lè m di w anvlòp kay la, papye kay la monchè. Papye kay la te nan men w wi baz, m te lonje l ba ou papa. Gade, sa s on bras cho l ye menn. Non, m te ba w anvlòp ki gen papye kay la nan, medam yo ban mwen, m te ba ou l menn. Gade, gade nan sa pou w wè. Ah, men manman penba. Ale sa, 200 000 dola sa yo di pou nou vann, e n ap fè plis avè l? Non, nou pa fè sa monchè. Kounye a kay la pral ret nan men nou. An nou pral fè pri, fè pri pou moun ap gade wè. Moun ki vini an te bay 100 000 dola nou bay l, pran. Met sa la. 100 000 dola, pran, pase, baz, nou pa, nou bezwen, e pase nou bezwen pase. Men, ban m di w, Sa, menm Bondye ap dakò avè nou wi. E pa nou k rele medam sa yo non. Ah monchè, yo k pot tèt yo vini. Pot tèt yo vini, man. Vin dèyè bagay nan men nou la. Baz, m sezi wi, man, lè medam yo vini, man. Ou wè m gade w, m gon jan m gade w. M teke w. Gade w tete mesye. Ann kase dosye yo, mete yo la. Nou pral desann anba, nou pral desann anba. Nou pral desann pou nou wè si nou pa wè ti blan anba. Menm ke misye raketè li ye men petèt misye gen kèk pyès li ka ba nou. M te bay misye fè yon som mwen menn. Ay misye fòn veye misye byen. Si w wè menm sou nou menn. Misye vle fè kou menn fòn veye misye papa. E so ministè lajistis la m te bay misye fè l mwen menn. Ou konnen se yon so sèch li ye. Men pa tout nèg ki ka fè so sa non menn. M te bay misye fè so sa kounya m pral pran nan men misye kounya m ka mete m ka sele dosye moun yo. Monchè jan bagay lan ye la ann desann anba tande papa. N ap tou desann ka. N ap tou desann pase. Si w ta n ka jwenn kèk djòb, ou pa m konnen menn. Ah monchè, se jis yon chans ki tèlman ap vini baz. Depi n met pye n deyò n jwenn kliyan. Ou fou. Pase bagay yo kòman w konnen yo ye patnè? Fò w byen benyen. Wi men fò byen benyen papa. Fò n desann. Ay moun yo tèlman bay enpasyans tou menn. Leta ayisyen tèlman bay pwoblèm. Ah imajine w, moun ap fè yon pyès, li al legal, lè l pase legal li pa ka jwenn li. Bon, ban m di w yon bagay. Ou panse e fòt nou? E fòt leta li ye. Moun nan pa ka jwenn pyès moun li ka bay li pi rapid la li kontakte. Enben, sa w konnen, ou konn kòman yo rele jan de papye sa yo, Ti Joslin. Pandan yo bezwen Ti Joslin nan nou menm, n ap manje lajan. N ap ba yo Ti Joslin. Ann desann anba tande papa. Gèt wè, bagay sa menn shit. Fò n fè yon jan kote. Fò n fè yon jan la menn, ou konprann? Tu as vu, c'est la maison ici, c'est ma maison, tout ça. Tout sa ou pral pran ou nèt, se ou pral fè tout sa ou vle ou non. Ça c'est la peinture. M achte sa 160 000 dola ameriken. Oh. Yeah. Gen bagay wi. Yeah, c'était en Chine. C'était en 2014. Yeah, tu vois là, peinture, tout ça, les sculptures. M se yon atis sculpture, ouais, m se fè. Dakò, ou fè tout afè. Yeah, tu vois, toutes ces peintures, c'est à moi. Ici, c'est le balcon, tu vois. C'est extraordinaire. Ok, tu as vu ça, c'est dehors et puis autre chose. Hey, gad on koze mesye. Bon, m sanlè pèdi vwayaj sa wi. Chak lè m al kot nèg yo mezanmi yo ban m on pawòl, yo ban m on pawòl, yo ban m on pawòl men kounye a m ale mezanmi m pa jwenn yo menm. Gad on koze bon sa m pral di. Oh! Bon, m mele. E nan gade moun sou aparans wi k mete m la. Gade m te jwenn on, m te jwenn 2 mesye deja, fason yo e bagay sa yo. Gade gen moun ki pa yo fè paspò, moun yo jwenn paspò yo. Kounya ou jwenn lòt 2 sa yo wè yo fre, yo sanble moun serye men kounya gade kote yo lage m. Bon kisa m pral fè la hein? Kisa m pral fè la non? Yo pa vle remèt mwen kòb la. Yo pa vle remèt mwen kòb la, y ap ban m pawòl, bagay sa yo. Eh men kounya m pa jwenn yo menm Senyè. Kote yo dwe ye la a? Di, comme je disais, c'est ici, ça c'est ça, tout ça. Et tout ça, c'est, j'étais en France, à Paris, m achte sa à peu près 100 000 euros. Ok, se vrèman joli. Konprann? Sa se ti nyès mwen, so, tout sa. Non, se te vrèman ekstraòdinè. Pandan w ap pale la, m santi m te sipoze rankontre w depi lontan sa. Ou fè m plezi. Yeah, m ap fè sa. San pwoblèm. So, m ap fè sa, pa bezwen pè anyen. Ok, paske m gentan santi m ka chita nan kay la depi jodi a. Ah, cheri, se kay ou. Tout sa yo se pou ou nèt. Sa pa anyen la, cheri. Non, sa pa anyen la, tout se pou ou nèt. Non, tout bagay nèt se pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Yeah. Pase. Oh, byen cheri. Ok. Wow. Ban m rele Jimmy. Alo Jenny. Oh cheri, kòman w ye la? Ah m la wi pitit. Sa w konnen depi yè m pa manje non akoz bagay sa bagay paspò a ou menm. Wap mande pitit, mwen menm bagay sa tèlman fè m strese, m pa kache di w. Ah anfen. Sa w di granmoun nan, granmoun nan pa mande w pou paspò w lan? Oh oh bon m pa konn sa m pral di manmi m la a papi m non ou menm. E sa m fenk ap plenyen la wi. Tèt chaje. Reziye nou pitit. M pa konn sa m pral di non, m pa ka manje non. M kòmanse demegri sou pye wi. Humm chaj. Ouff anfen e ou menm sa w fè? M la, m ap wouze ti flè m yo la ou konnen. Ou gèlè bay paspò a vag? Bay vag? M pap janm ka bay bagay sa vag non. Pase m ta bay vag, m ta pi prefere al vann mesye sa yo, al vann yo kadjan pou m ka jwenn lajan paspò mwen. Oh, gèlè e sa m pral fè tou pitit. M pa gen lechwa, m pa gen lechwa. Paske nou pa ka pèdi kòb la konsa. Non, nou pa ka pèdi lajan sa. Enben sa n ap fè? Bon, nou pa menm gen kòb la nan men nou menm. Pa enkyete w cheri, m ap rele w, n ap pran randevou. Ok, ok. Enben, ou gen kote? Ah, pa enkyete w, depi m di w m ap jere sa, m ap jere sa. Mwen m pa konn anyen ba sa. M ap jere w sa cheri, m ap jere sa. Enben, ok. Dakò. Bye bye. Dakò cheri. Chambre, je vais te faire visiter. Allez-y, entrez. Viens voir. Ok. Dakò. Voici ma chambre. Chanm ou bèl wi. Merci. Yeah, ici c'est ma chambre. Ouf, fè cho. Ou pa cho? M pa cho non. Ah, m cho. M gentan cho. Talè w wè m leve ou retire pantalon an tèlman w cho tou. Ou pa cho non, ou pa retire. Non, m pa cho non, m ok. Oh, yeah. Jezi, depi maten la, m la dat m ap tann yon pyès m pa ka jwenn li. Yon bagay ki nèvan mesye oh. Sa raz anpil wi. Bonsoir. Bonsoir. Oh, bò Okap la la silvouplè. Oh, mwen menm tou se bò Okap map tann wi. Bò Okap wap tann? Wi. Kòman sa? Ou banm pyès. M fèk vin la, m bay bòs Okap 500 goud pou l fè foto pou mwen wi. M di l m ap tounen talè wi. Kot tout bagay yo k te la? Sa m konnen, m vin la m pa wè anyen non. Epi w kalm konsa? Pitit tout pòt fèmen. E anlè la m te wè yo te rele l li te sòti. Ou pa mande anlè a pou li? Non, m pa wè l. On vye mesye m te jwenn la pitit, li di m li demenaje pitit. Li demenaje? Kòman l demenaje ou di m wi? Li kite kay la. Mezanmi gade nan kisa m pran men m pran nan raketè wi mezanmi. E sa pou pitit? Bon si m te gentan ba l kòb paspò a la. Te cho. Mezanmi kisa m pral fè kounya sèl ti grenn 500 goud lan m genyen wi. E mwen menm pitit, m ba l tout sa m te genyen nèt pitit, men fanm mesye a mande m pitit. Li mande w fanm? Wi pou l rete bay yo pou li. Yo fè tout bò isi a. Depi sou jan m te ou jwenn nan lòt la nan koridò anlè a la, l ap pale pou kont li an fò m pa t swiv li. Pitit o. Paske bwas li, li t ap fè, li t ap jere bwas li. Men kounye a m bezwen afè m vin chache l la se paske m bezwen l, m pa jwenn yo. Pitit, m pa konn sa m pral di mari m. Bon ki bò n pral jwenn moun sa yo la? M pa menm konn zòn nan mezanmi. Pwoblèm wi. Rete la se pa yo m ap jwenn. Mwen menm m pa ka rete la ankò. Kòm mwen te mande pou bòs Kiki, fotograf Kiki, yo te mennen m la, m ap mache nan lari a m ap mande pou bòs Okap tou pou m wè si m a jwenn li. Si m pa jwenn li, yo raketè vre. Men pitit ann al ansanm. Yo bon jan raketè a. Alo Kendy. Tonnè, misye poko menm pran apèl la menm di alo Kendy. Epa depi m tann dat wap tann nèg la la. Wi, wi Ken, ah li poko pran apèl la. Wi Kendy, sa w fè m la menn? Hein? Depi nan 13 jou wap banm fo randevou, aprè w fè m al tann ou anba, anba, anba pye bwadchèn nan. Hein? M gen, m gen story pou ou wi. M gen story pou ou. Hein? J'ai, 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 j'ai story pou ou. Eskize m wi, jeune homme. Tann, talè, talè wi, ret sou ligne nan. Hein, ou mèt ret sou ligne nan. Hein, je, gen de bèl fanm ki kontre m la. Hein, wi, gade m fout di l ret sou ligne nan m fèmen. Bonsoir. Wi, silvouplè ou pa konn ki bò m ka jwenn avèk yn bòs Okap? Bòs Okap? Bò Okap? Bòs Okap. Bòs Okap. Oh, misye ret lwen wi. Kòman l rete lwen? Woy! Oh, bon fèk talè a m ansanm avè l la l rete lwen. Wi, Okap wi ou di, li ret lwen. Misye ret lwen. Misye tèlman blofè. Misye ret lwen. Okap ou di. Kòman l rete lwen an? Cheri. Men m fèk sot wè l, kote l rete, di m ki bò l rete. Okap ret lwen. Ban m di w. Wè Okap? Okap, tankou w ap desann pou w al pran machin, men pou w al nan, w al nan stasyon ou wè lavil la. Stasyon sa a, m pa raple m non l. A vle di jis la pou m fè pou m pran machin pou m al kot bòs Okap? Pou al kot bòs Okap. M pral eksplike w. Bòs Okap, w ap file. W ap fin pran machin, machin nan fè pa mòn pil boro avè w. Wè sa m vle di w lan? L ap fè lenbe avè w. Epi pou w rive. Men si w wè si w pa ta renmen fè twòp lwen, fè twòp wout, ou ka fè pa Ench pou al kot bòs Okap. W ap fè pa Ench. E nan betiz w ap pase m. Gade nan, gade eta tèt ti gason an mesye. M vin mande l on enfòmasyon l ap vin pale m de bagay. Kay bòs Okap, w ap fè pa Ench. Gade tèt li mesye, gade tèt. Ann ale tande pitit. Depi sou tèt ou fò n pa t vin poze w kesyon. Gade l, gade lè l. Gade l. Gade kanpe l. Gade! Ban m di w, w ap wè pa lè San Sousi la tou. Sa l di m la, e pa Okap li di m. Gad kòman l sòt. E li pi sòt pase m wi, li di m bòs Okap. Ha! Ou wè w konnen l. Ha! Te di w sa. E se yon konferans n ap envite w e pou n pale de Jewova, wè sa m vle di w lan, e kay lan, w ap desann nan ri 15. Tande, tande, pitit, yon bagay m wè la. Sa w gen la? Ti gason sa ou menm avan m wè l ap preche m temwen Jewova ou menm. Li menm wi? Wi. Depi sou kanpe l fò pa t bon, ou kite m vin al mande l enfòmasyon an. Pitit on moun fou li ye m bliye pitit ann ale. Ah ann ale tande pitit fè m pèdi tan m nan gad tèt ti gason men gad zòrèy li ankò wi.